bonswa la fami. Info 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Alò, nan kad emisyon nou pral fè la, sa pral mande yon maksimòm de kòmantè de votre part. Alò, m ta kapab di yon jou e kèlke zè aprè lanmò plizyè polisye ki fè pati kontenjan swat nan peyi Dayiti, anpil reyaksyon. Il y a des gens qui disent que fòk yo ta sote vilaj la ak tout moun ki ladan ni paske pa gen inosan anba a. Gen anpil lòt moun ki di non, on peut pas faire ça parce que ben fòk nèg yo jere pwoblèm nan en amont de préférence paske kanmenm genyen inosan anba a. Menm lè w wè anpil nan popilasyon an te an jwa, yo kontan lè bagay sa yo ap pase, anpil nan yo te moute cha la, ben ekoute gen kèlke inosan. E inosan yo ki anba a se ke yo pa ka sòti paske yo pa gon mwayen ekonomik ki pou pèmèt ke yo sòti nan zòn sila. Men ekoute, aprè plizyè reyaksyon sur ce dossier, anpil nèg ki te nan lapolis pale, kòm pa egzanp Andresol, petèt ke n ap gen chans pou nou fè yon lòt emisyon danaliz sou kesyon sila. Men ojodwi, m ta kapab di nou pral aksantye sou deklarasyon Izo. Izo pale, que dit Izo? Men jis avan fò n di nou ke mesye yo nan vilaj la, yo pran desizyon pou kapab fè fineray polisye sa yo, yo touye. Hum! Nèg yo gentan achte sèkèy, w ap wè tou kote ke nèg yo limen balèn, gen kèlke jèb flè ke yo depoze kèlke pa epi sou yon tab genyen mayo ki te sou mesye yo, yo retire mayo sa yo, mete yo sou yon chèz e se yon mannyè pou fè kisa? Èske pou rann yon omaj? Non, je ne sais pas. Je ne sais pas antouka. Men Izo di ke pou kwè l ye la a se antèman mesye yo pral fè. Sa k fè yo p ap bay kò yo paske yo kwè ke gen bagay malefik ki kapab fèt an retou sou kò sa yo e ki p ap bon pou yo. Hum! Izo di sa ki te pase an se ke se pa fòt yo. Yo regrèt jounen jodi a ke yo touye polisye yo. Pa bliye m toujou di nou ke genyen m ta kapab di yon bagay ki egziste, l'obsession de la condamnation de soi-même par soi-même. Se nan faz sa Izo antre. Men premye bagay m ta kapab di nou, s'il y a un bras qui supporte Izo, m ta kapab di bra sa a ta rele Izo pou dire ke mesye nou rive twò lwen, m sanse prèske ba nou do. Paske, si n te tande Izo ki t ap pale nan moman nèg yo t ap pase kadav yo nan betiz lan, jounen jodi a la a se yon lòt Izo. Yon Izo ki sanse fè prèv de mansuetud, wi, ki sanble un peu, m ta kapab di, frape pa akt ke li poze a. Nèg yo pral fè fineray la, y ap fè apèl ak yon pè savann, paske nèg yo genyen pè savann anndan an, pou yo kapab chante antèman mesye sa yo. Izo di ke nèg yo te nan cha a, nèg yo kwense, donk e nèg yo t ap tire avèk yo. Mwen menm pou jan m t ap tande apèl an detrès sa yo, èske apèl an detrès sa yo se apèl nèg ki te akoste sou zam yo pou t ap mete kout bal? Quand on est pris au piège, on est dépassé par les événements. Donk, kesyon de nèg ki t ap tire yo, m pa fin kwè nan lojik sila. Èske Izo antre nan yon dinamik, m ta kapab di la a, pou rive defann akt ke l poze a? Men dire ke polisye sa yo se nan echanj de tir yo mouri, m pa fin kwè sa non Izo. Epi gon lòt bagay pou n di tèt nou, si ou te vle antre nan yon lojik konsa, jounen jodi a, touye nèg yo pou bay yon fineray konsa, m pa kwè l t ap twò enpòtan pou te pase kadav yo an derizyon. Donk jounen jodi a la, èske bòs la pale avè w paske ou te di ke ben nou pran cha, Ti Lapli men sa n pran? M ap poze tèt mwen kesyon pou m di èske Ti Lapli ta sanse fè moral ou pou di ben ou pa t bezwen fè videyo, ou pa t bezwen tounen mesye sa yo an derizyon? Paske gen anpil lòt nèg, gen polisye k konn tonbe nan men yo, polisye yo gen chans, wi, yo ale. Le ka pou Gran Ravin ki konn petèt gen chans pou ta kapab pase a laksyon men yo fè lòt bagay. Si ou te nan plas mesye a, kòman il s'appelle? Nèg 400 mawozo a, lanmò 100 jou. Lè w te met men sou Ribs la aprè lapolis te fin fè enkirsyon nan baz ou, ou t ap touye l. Ou t ap touye l. Donk, pour tâcher d'être tout à fait complet, nou envite w tande Izo ki ap pale avèk yon sèten regrè d'avoir tué ces 4 agents qui fait partie de contingent SWAT. Nou pa boule squat, nou pa boule squat. Ditou, squat yo mouri a m egrèt. Men sa m egrèt la paske squat yo pa sipoze mouri. Ou wè sa m di w la? Paske bagay yo sa yo ye, bagay yo e dyalòg yo ye menn pou tout pwoblèm rezoud. E dyalòg bagay yo ye. W ap wè squat yo mouri kòmsi lan echanj de tir. Pa gen squat kòmsi pa gen polis nou pran a men ke n touye. Sa vle di e echanj kout bal pandan y ap tire kout bal sou nou, n tire kout bal sou yo. Ok. Wè, yo nèk desann cha, ou wè n met dife nan cha epi yo desann, y ap fè kout bal, n ap fè kout bal, yo mouri lan echanj de tir. Wi, y ap fè kout bal ansanm avè nou, bal frape sou nou, bal pa yo pa rantre sou nou. E sa k fè kòmsi nou pa gen mò menm. Nou pa gen menm yon moun ki mouri. Wè, w ap wè la, m gentan achte sèkèy yo la. M p ap boule skwat yo. Sa k fè m pa remèt fanmi yo, konnen bagay mistik la. Tout moun konnen Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun gen dwa pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, wi. Depi w se yon vrè Ayisyen. E pou rezon sa k fè m pa remèt fanmi yo mò a. Men antere m pral antere yo la. M gentan achte sèkèy, men kav la la, men bouch kav yo ouvè depi maten. E kounya la, e sèkèy yo gentan vini. Sèkèy yo gentan vini. Kounya la, nou pral mete yo ladann la. N ap chache yon, men yon gon pè savann la, pè a pral, n ap fè pè a chante l. N ap fè pè a chante l, epi n antere yo. Paske skwat pa sipoze, yon skwat pa sipoze boule. Bon, kòm li pa sipoze mouri tou non, men kòm li gentan mouri, ok. Men sa m di w la, apre sa frè, e, an mwen, m pral, m ap voye foto sèkèy yo moutre w tou. M pral voye foto sèkèy yo moutre w tou. Paske m wè w plis kòmsi ap voye moute. Pito kòmsi, nou menm Ayisyen men kijan n ye. Nou kòmsi nou pale sou sa n panse, nou pa pale sou sa n konnen. Nou pa atake polis yo deyò a. Polis yo rantre, n pa tire avè yo non. Polis yo rantre, n pa tire avè yo non. M pase tout nèg mwen lòd, piga yo tire yon bal sou polis, ni sou cha a. Wè. W ap wè cha a antre, n pa janm tire avè l. Men kote n fin dedouble. Imedyatman, oh, lè n gade yon lòt traktè vini, traktè kòmanse ap kraze kay. Ok, pandan traktè kòmanse kraze kay, m tou voye, m tou voye, m tou voye 2 M14, 2 M14, yon M60, m kwè m gen M60 deja. M voye 2 M14, yon M60, plizyè lòt zam sou traktè a. Ou wè sa m di la, m tou lage koukouwouj. M tou di mesye, kòm nou pa t ap tire a polisye yo, ke yo te bagay, ebyen, la, e gè l ye, mesye, pa gon cha k ap soti. Bon, vin gon cha k soti, 3 cha ap tann avè nou. Ou wè m tou fè bare wout la, m tou fè bare wout la, m tou fè fouye tou. Nou tou bloke yo la, bon, nou boule on cha. Ou wè lòt la, nou pa boule, nou pa boule l non. Ou wè lòt la, men l bò kote m nan la. Nwa, cha skwat la menm, men l nan menm la, wi. Ou wè sa m di w la, wi. Ou konn sa k fè m pa fè vòys, m pa bagay, kòmsi si m al fè vòys, kòmsi pwovoke m pral pwovoke moun. Ou konn aktyèlman la, kòmsi sa m mèt di, mouvman pa bon, m pa ta, mouvman pa bon, men l fèt, li fèt. Sa k fè m di w l fèt, li fèt. M pa ta ka kraze ponyèt mwen pou m kite yon nèg vin touye m. Pa gen moun ki ta renmen mouri. Pa gen moun ki ta renmen mouri non frè. Wè sa m di w la, wi? Aya di sispann voye moute. Ou konn sa k fè m pale avè w konsa? E paske m wè w ap voye moute nan yon degre. Ou wè sa m di w la, wi? M wè w ap voye moute nan yon dènye degre. Oke, kounye a m esplike w pou m fè w konprann. Aprann jije sou sa w konnen, tande. Pa jije sou sa w panse. Li tou, si w pa gen matirite pou w fè yon bon analiz, pran yon moun lè w tande yon pawòl, pran yon moun kòmsi ki gen kapasite, mete l chita, fè l esplike w. Sa, men sa sa fè, men sa sa fè. Nou pa t tire sou polis yo. Pandan y ap kraze kay, m lage koukouwouj. Wè, paske kay malere pa kab kraze. Imajine w, oke, lè kay malere yo kraze. Imajine w byen. Oke, kay malere a kraze. Sa w fè? Ou pa fè anyen non. Bon Izo la, Izo la, Manno la, oke tout nèg yo la, zam yo la, bal yo la. Bon kraze kay sa w fè? Toujou Ayiti anpil wi. Ayiti pa gen sèl Vilaj de Dye ladan non. Oke lè w si w met nan tèt ou Vilaj de Dye w ap kraze. Oke w kraze Vilaj de Dye. Oke lè w kraze Vilaj de Dye kounye a m pral dòmi Channmas? M pap dòmi Channmas monchè. M pap al dòmi, m pap al dòmi Channmas anba tant. Nou tande Izo, kisa nou santi nan deklarasyon Izo a, eske vrèman gen yon regrè? Eske Izo santi ke li koze two de tò a la nasyon? M ta swete ke nou fè yon maksimòm de kòmantè pa rapò ak deklarasyon sila a, epi di kisa nou panse, paske Izo ki te pale yè lan, se pa li k pale jodi a, e il a tout dit. Merci beaucoup la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage, mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila, epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail, epi aprè qu'est-ce qu'on dit la famille, à la prochaine!